Mwen, m se Stellanty Jean François, m se PDG APP ki se Atelier Pwodui Peyi m, ki fè des boucles d'oreilles, des bracelets, mouchwa, foula, etc. E ke se a lèd de APP ke m ladan, ke m te kreye, ki fè ke m te ka rive nan klere timoun, ki se Klere Lavni, m te ka nan ede timoun nan atelye craft, mwen te kòman pou fè bijou tou, boucle d'oreille, se avèk chalimo ke li fèt. Fè boucle d'oreille ki, anpil bagay ki nan men nou chak jou, ke m pran, ke m fè bijou avèk yo. Bon, APP, se Atelier Pwodui Peyi m, se yon atelye ke m te mete sou pye pa rapò ke m te kòmanse fè bijou. Mwen renmen bijou anpil. Kan m dòmi, m dòmi avèk bijou. E ke m te tèlman renmen bijou, gwo bijou, anpil bijou, ke m te kòmanse fè bijou pou mwen menm. Tout moun ap renmen bijou, moun ap renmen zanno. Wow, Stellanty, zanno sa bèl, pafwa m konn mete bijou a, mwen m se antreprenè e businessman tou. E ke moun ap di, wow, zanno sa bèl, vann mwen li. Se mwen ki te fè l, m ap vann ou li. E ke m vann li, m di, ah non, fò m mete yon atelye sou pye, kote ke m ap travay pou m fè bijou pou mwen menm e pou lòt jèn fi tou ki anvi mete bijou, petèt ki pa gen tan ke mwen m gen pou m chita pou m fè l la, oubyen ki pa kapab fè l. E ke m te mete APP sou pye. Nou fè ekspozisyon sou plas la, ki se rue 18 sou plas Dam nan, nou fè ekspozisyon sou boulva, ke nou kòmanse lanse nan APP. APP, jan ke non an di a, se Atelier Pwodui Peyi m. Se pwodui peyi m. Se pa sèlman, pafwa gen moun ki konn tande ke lè bagay la se yon bagay ki lokal, se yon bagay ke nou fè menm, ki pa ka, se yon bagay, se pa materyèl ki soti hors du pays ke nou fè avè l. Anpil bagay ke nou fè, men se ke nou vle fè vre, men se ke nou vle travay vre nou menm Ayisyen, gen anpil bagay se ke pou yo, se fò nou achte hors du pays pou nou ka jwenn yo. Bagay la, pou l fè, se yon bagay lokal, pou se yon bagay ki lokal li ye, depi ke se ou ki fè l. Menm si tout materyèl yo te soti aletranje, men depi se ou ki pran tout materyèl yo ki reyini yo, ki mete, ki inove y, se yon bagay ki lokal li ye. La ka gen anpil materyèl ki soti nou achte aletranje, ki vini, men se nou ki mete yo chita ke nou fè yo. Menm bwa, menm chalimo, nou gen chalimo, nou pa fè chalimo. Menm brejè, wondèl, pou fè yon boucle d'oreille ke nou pa fè li, se aletranje li soti. Men nou menm, nou pran brejè a, m ka di ke nou pran brejè a, nou pran wondèl la, nou pran chalimo, nou pran silikòn, nou fè boucle d'oreille, e ke tout sa nou genyen, li gen yon non, a se boucle d'oreille an baton. Se sekrè pwofesyonèl m ap lage la, ki se avèk chalimo ke li fèt. Pou moun antre an kontak avèk atelye a, ka toujou kontakte nan 34 80 34 50. Nou gen yon kont IG tou, ki se Atelier Pwodui Peyi m. Se bagay ki an kreyòl li ye. Se ATELYE Pwodui Peyi m. Se Atelier Pwodui Peyi m. E ke nan atelye a tou, n ap ede w. Menm si ou menm, ou ta va genyen yon ti pwoblèm, ke ou gen yon timidite ki lakay ou, ou gen lè pou pran lapawòl, ou gen yon mank lakay ou, APP la pou ede jèn. Pa fòs, menm si ou pa t renmen bijou, menm si ou pa te mete bijou, pa rapò a relijyon, ou pa ka mete bijou, men ou gen yon ti pwoblèm, lè pou, gen seri bagay pou avanse nan lavni an. Pou antreprann, menm si te gen yon biznis ki pa te biznis ki pou fè bijou, menm si te gen yon biznis ki pou fè bijou, ou gen yon ti pwoblèm ke lè pou fè bijou yo, lè pou vann, lè pou achte ankò gen pwoblèm, APP, mwen menm, m la, m disponib pou m ede anpil gwoup jèn, jèn fi, jèn gason. Depi se jèn ou yo gen biznis, menm si te yon biznis ki te fè bijou tou, nou pa gen konkirans dirèk ou endirèk, ke sa se gwoup biznis la fè tou ou pa ladan. Non. Nou tout la se pou nou avanse. Nou tout la pou nou avanse, se konsa pou nou rive pi vit. E ke si nenpòt jèn ta va gen yon ti pwoblèm pou fè biznis, li gen yon antrepriz, gen anplwaye k ap bay pwoblèm, ke li ka toujou kontakte APP. APP akonpanye anpil gwoup jèn. Menm etidyan ke APP akonpanye, fè kou pou yo, fizik, chimi, APP la pou kominote a, pou sosyete a. Nimewo telefòn nou se 34 80 34 50. E ke tou m ap remèsye tout moun k ap toujou sipòte APP, tout fotograf ki toujou la pou APP, espesyalman Jama Fotografi, se fotograf ki te toujou debou pou APP, pou mwen ki APP, tout moun ki toujou la, tout kliyan fidèl, tout moun ki toujou ap akonpanye APP nan fason pa yo, tout moun, tout moun, makiyèz, makiyè APP ki se Judette Makeup, nou ka toujou kontakte nou sou Instagram, se Judette Makeup, e ke tout moun ki toujou la pou APP, mèsi, mèsi, mèsi.